Podyab, m mete yon ti pye m nan bagay la sèlman nèg sa yo vin pou yo kraze m, kraze m. Bagay sa te m di w. Rap kreyòl sa papa, se kòm se yon bann frè ki ladann wi. Se yon bann moun ki ladann. Depi w rantre ladann, yo pa renmen w. Ou p ap rete, y ap fè kòman yo rele bagay sa, konbinezon sou ou, ou konprann? Depi w se yon nèg ki gen kòb, ou pa nan liche bouda, ou vin nan bagay sa papa. Oh! Pase nèg yo pa t rayi m. Yo pa gen youn nan yo ki te rayi m anvan m te antre nan bagay sa. Ou konprann? Poutèt nèg Blaze One nan. So, ann gade yon bagay avè m. Tout moun, tout moun share live sa kounya. Paske sa m pral moutre nou an, m pral moutre nou jan Ayisyen ye. M pral moutre nou jan Ayisyen ye. So, ann gade premye bagay la. Nou pral gade l ansanm. Nou pral gade l ansanm. And apre sa, m te di m pa p fè bagay sa. M te di m pa p fè bagay sa. But, m pa give a fuck ankò. Paske gen de fwa, lè yon moun ap jape, y ap ouvè dyòl yo. Gen de fwa fò fout, fò fèmen l. Fò fèmen l. Apre sa, m ta swete misye kontinye fè sa l ap fè a, men. Ou konprann, kontinye fè ti mizik pou pèp li, pou pèp Ayiti a. Kontinye pale de moun, de malerèz Ayiti, de prezidan, bagay. Kontinye fè bagay konsa, frè m. Ret sou liy ou, fè kòb ou, but retire non m sou dyòl ou, dawg. Paske peyi sa e pa menm jan Ayiti li ye, dawg. Ayiti, ou gen yon bann, ou konprann, yon bann moun ki nan ghetto a, moun ka touche nenpòt moun. But nan peyi sa, papa, si w ap viv la, fò w viv yon jan, fò w respekte moun. Ou pa ka just ap pale, ap pale, ap pale. So, ann gade. Ok. So, m gen kèk tan m pa pale de bagay sa. M te di m p ap janm pale de bagay sa. Bagay sa te fini lontan. So, nou gen telefòn nou? Nou gen telefòn nou? Ok. So, te mal jwe l, te mal jwe l. M pral jwe l, m pral jwe l, epi apre sa, m pral pale avè nou pou nou di m sa nou panse, tout moun. Tout moun share bagay sa. Ok, te m al ladan. Te m al ladan pou m ka wè. Ok. Men misye, kote l? Ok, kote bagay sa? M ap chèche l pou m ka ba nou. Solo, kòman yo rele bagay sa? Yo rele misye Blaze One resi reponn Haitian pale de sa, bagay sa yo lage l 2 mwa. So, ann tande. Ann tande ansanm. M pral ba nou tande. Ok, ann tande misye t ap pale. Tande. M di, si manzè t ap pale de ou, li t ap pale de mwen, li t ap pale nou mal, omwen la m te ka konprann. La di, Blaze One li bagay. Tande. M te tande w t ap di bagay Haitian Fresh te bezwen misye bagay Blaze One, epi misye tou rele Fresh. Ok. Ale, men kijan nou te vin rankontre. Èske w wè sa m ap di? Ok. Kounye a la, lè w premye rankontre a misye a, kisa nou te pale? Ok. Men sa nou te pale. Men sa misye te pale. Li te pale tankou yon tèm yon moun k ap ede m. Enpòtan. Tande byen, yon moun k ap ede m lan karyè m. E sa k fè, m pa t konn ap pede ap nwi misye pou m ap di misye mwen bezwen sesi, mwen bezwen sela, m bezwen kòb, mwen bezwen manje, mwen bezwen tèt nan kyèl. Ok. Ou wè m? Koz m te konnen ke, e sa k fè, wè mwen la, m pral eksplike w. Mwen la, e fevriye ap fèmen an. Ok. Right? Fevriye ap fèmen an. Sa vle di, depi lè m vini an, e lakay mwen m ye. Tande byen. Ok. Se lakay mwen m ye. Dayè, m pa t soti Ayiti pou m te vini la a de men vid. Ok. M gen aktivite m, m te gentan gen Tande byen, wi. Machin mwen vann jis pou m te ka regle aktivite m. Paske m pa janm kwè lan moun. Ok. A 100 pou 100. Men m still toujou ap swiv misye. Ok. M still toujou ap swiv misye. Men m pa di misye, m pa pral rele misye pou m di misye mwen grangou, mwen bezwen sesi. M pa konn rele misye pou m di misye kay mwen bout. Ok. E malgre mwen la a, m pa leve ni lou ni lejè, m pa janm fè anyen. Ok, ok, so tout moun ki save live sa, sa l di, li pa t janm konn rele m, li pa t janm konn rele m, li di m kay li bout. E pa vre? Èske tout moun tande sa l di a? M pral moutre resi, m gen menm 200 resi. M pa t vle fè sa. But kounye a, m pral fèmen tout bouch tout moun pou yo pa pale de bagay Haitian Fresh avèk Blaze One nan ankò. Ok, so m ap mande nou yon kesyon anvan m jwe sa m pral jwe a. So eske nou tande misye di, m pa t janm rele Haitian Fresh pou m mande l pou anyen, pou kòb, pou anyen? Di m wi, di m wi oubyen non, si nou tande l di sa. Ok, m wè yon moun di wi. Yon lòt moun di wi. Wi, wi, m bezwen. Lè m wè 10 wi, lè m wè 10 wi, e lè sa m pral moutre bagay yo. Non, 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 m gen, aba moun deja ap di, pa fè sa, pa fè sesi, pa fè sela. Eben, so, fò m kanpe la pou m kite yon moun ap sal non m, ap sal non m. Li fèk fè entèvyou sa. Si misye te kite bagay la al fè wout li, al fè wout li. M pa panse de bezwen, m pa panse de anyen. E kòmsi bagay sa pa t janm rive pou mwen. M fè twòp kòb pou m ap panse de bagay sa. Sa se yon bagay, ou pèdi kòb ou, ou pèdi kòb ou. W al fè wout ou. Ou konprann? M pa t janm siyen Blaze One. Blaze One pa konn kay mwen, li pa janm vin nan kay mwen. Li pa janm, li pa konn anyen. Ou konprann? Se yon nèg m te just bezwen ede poutèt Ayiti. Poutèt Ayiti, yon Ayisyen l te ye. Mizik misye fè a, m pa ka fè kòb sou sa. M pa t janm ka fè kòb sou sa. So, si yon moun gen yon ti lespri, w ap di, Haitian Fresh se yon bon nèg li ye. M pa t siyen misye. E pa atis mwen li ye. Epi m ap depanse kòb sou yon moun. Epi lè bagay la gate, pou mwen, yon bann Ayisyen ap joure m. Men menm, ou konn sa nou fè, tande sa, tande byen. So m jwe, m pa t menm fin tande bagay entèvyou sa. Misye fè l 2 mwa pase, li still ap pale de mwen. Epi m te ba l on pas wi. M te ba l on pas. M te ba l on pas, m di, ou wè, a tout resi m yo, m pral fè wout mwen paske e sa gangster fè. E sa gangster fè. So, nou te tande sa l di a? Ok. So, tande sa. Tande sa. Tout moun share bagay sa. Apre sa, m pa vle pale de sa ankò. Ok. Ok. Te m di w. Gade, pa bagay de kòb non. Men de respè sèlman. On ti mèsi sèlman m t ap chèche. M te jis bezwen misye di moun yo, gade, Haitian Fresh ede m, m pa fuck a Haitian Fresh ankò. Haitian Fresh pa fuck avè m ankò. N al fè wout nou. Jiskaske jodi a nou te ka bon toujou. Si misye te di sa. But, lè tout Ayisyen sa yo t ap wè videyo fèt, Rolls Royce, Bentley, bèl fanm, tout moun ap di, ah, m renmen sa w ap fè a, Blaze One nan, m renmen sa w ap fè, epi nan, apre tout moun bliye, Haitian Fresh pa fè anyen pou Blaze One. Sa se yon moun sòt ki ta di yon bagay konsa. Ok, so kounya, ann pale. Kounya, moun ap rele m repwoche. Yo pa ka rele m repwoche. Bon, si yon moun di m pa fè anyen pou li, yo toujou ap kenbe non m nan dyòl yo toujou. Ou konprann? Sa m sipoze fè menm? Jis kite yon moun ap sal non m? Paske ou konn sa, misye smart li menm. Misye se yon nèg ki smart. Li konn jan pou l jwe avèk tèt malerèz ayisyen yo. Blaze One, se yon nèg, misye smart anpil. Li t al lekòl Ayiti. Li konn jan pou l jwe avèk tèt tout malere, malerèz ayisyen yo. Ou konprann? E poutèt sa, li jwe viktim. Misye se yon nèg, li jwe viktim. Paske l konnen nenpòt bagay li di, tout moun vètè, vètè, depi l fè yon ti chante, l ap pale de malere, malerèz Ayiti, tout moun ap fou pou chante, pou bagay sa. Gade, pa gen moun ki pa janm di misye pa gen talan Ayiti. But tout valè, li te gen valè yon moun ki gen talan sèlman. But yo pa t janm ba l valè avèk kòb. Yo pa t janm ba l valè. Yo pa t janm respekte l. E lè misye vin avè m nan, e lè sa a, yon bann moun vin ba l respè a. Menm Roody Roodboy di sa. Tout moun di sa. Ou konprann? But men menm se yon nèg, m te jis bezwen ede nèg la paske Ayisyen l ye. M pa t siyen l. Ok, so, men nan bouda w. M ap griyen. Yeah, fò nou te mèt ekri l, wi. Paske m pral, m pral wè sa l pral di nou apre sa. E pa repwoche. Sa se verite l ye. M pa renmen moun nan. Tande! M pa janm rele Haitian Fresh. M pa janm di Haitian Fresh anyen de kay mwen, anyen de manje. Pi jan w wè m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola a, m ta renmen jere moun yo. Te m rewind li. Te m ba yon ti volim. Gen menm 10 nèg ankò m gen resi sou yo, m pral lage, kontinye. Ou wè, m pa moun konsa, milyonè pa fè jwèt konsa. Men. Epi jan w wè m di w la, m ta renmen jere moun yo monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo nan kay la, ou konprann. Men frè m, apre sa pou janvye a menn, pou m panse yon lòt bagay, so m ta renmen ba moun yo 500 dola, paske m konnen mèt kay la ap vin pran kòb la demen, e te depi premye yo t ap vini, so moun yo te di y ap late, konprann mwen gran frè. Ok. Sa se youn nan 50 yo. M pa, gade. So kounya, so kounya, sa nou vle, gade. Kounya, gade, ou wè m te kite nèg la al fè wout li pou l ka fè ti chante l, pou l fè ti kò pwogram li yo. But li toujou ap pale, ap met nonm nan djòl li. Kounya, nou tande bagay yo? Èske nou tande, si nou pa tande l, m ap jwe l ankò? M ap jwe l ankò si nou pa tande l. Oh, te m jwe l ankò. Oh, te m jwe l. Si w gen kaka nan zòrèy ou, m ap jwe l ankò. Pi jan w wè m di w la, m ta renmen jere moun yo monnen an, 500 dola, m ta renmen jere.